Èske w se youn nan moun ki ta renmen batri telefòn ou dire plis tan? Ebyen, se de sa ke nou pral pale jodi an. Nou pral montre w kòman ke ou kapab fè pou batri telefòn ou dire plis tan. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Bonjou, bonswa tout moun, nou swete w byenvni sou chanèl la. Se toujou avèk anpil plèzi pou ke nou kapab toujou pote nouvo videyo pou ou sou chanèl la. Jodi an, nou pote yon videyo pou ou, nou pral montre w kòman ke ou kapab fè pou batri telefòn ou kapab dire plis tan. Gen moun ki gen telefòn yo chak 30 minit oubyen 20 minit, fòk yo mete telefòn yo nan chaj, paske batri telefòn yo pa kenbe chaj ditou. Men jodi a nou pral montre w kisa ki koz batri telefòn ou pa ka kenbe chaj ditou e pou ke w kapab solisyone pwoblèm sa. E ou menm k ap gade videyo a, si toutfwa ou poko abòne sou chanèl la, nou envite w a fè sa koulye a, e pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou ke ou kapab toujou jwenn nouvo videyo ke n ap mete sou chanèl la. E pou ke nou kapab fè batri telefòn nou dire plis tan, premyèman, nou prale nan wifi telefòn nan. Nou prale nan wifi telefòn nan. Wifi telefòn nan pou kont li, se yon bagay ki konsome anpil enèji sou telefòn nan. Lòske wifi telefòn nan ouvè, sa pèmè aske batri telefòn nan dichaj rapid. Ebyen, si toutfwa ou p ap sèvi avèk wifi a, kisa ou dwe fè? Ou dwe fème wifi a. Ou dwe fème wifi a. E dezyèmman, nou jwenn Bluetooth nan telefòn nan. Bluetooth nan telefòn nan tou li konsome anpil enèji. Si toutfwa ou p ap sèvi avèk Bluetooth la, ou dwe fème Bluetooth la. La nou wè Bluetooth la fème, epi wifi a li menm li fème. Twazyèmman, nou jwenn done mobil. Done mobil nan telefòn nan, si toutfwa nou p ap sèvi avèk li, nou dwe fème l pou ke nou kapab ekonomize batri telefòn nan. E nou jwenn ankò sa yo rele luminosité de l'écran. Se sa ki luminosité de l'écran. La nou wè, lòske nou mete l nan degre sa a, nou wè ekran an briye anpil. E lè l briye anpil, li fè yon enpak negatif, ebyen, nan zye nou. E non sèlman nan zye nou, men nou wè tou, li konsome anpil enèji. Ebyen, pou ke nou kapab jere batri telefòn nan, pou batri telefòn nan pa dichaj rapid, sa nou dwe fè, nou dwe diminye l. La, yon fwa ke nou kapab wè sa ki ekri nan ekran telefòn nan, nou kapab kite l nan degre sa, paske nou wè, nou kapab kite l nan degre sa, pou ke nou kapab ekonomize, ebyen, batri telefòn nan. E answit, nou wè sa yo rele fond d'écran. Fond d'écran, ki vle di foto ke nou mete sou ekran telefòn nan, li toujou rekòmande pou nou kab mete yon foto ki nwa. Paske foto nwa li menm, li pa vrèman konsome anpil enèji. Li konsome mwens enèji. E nou wè tou, e lòske nou sou, pa egzanp, sou WhatsApp, nou rantre sou WhatsApp, apre sa nou sòti sou WhatsApp, nou rantre ankò e sou Facebook, e apre sa nou rantre sou Messenger. E lòske nou antre sou tout aplikasyon sa yo, gen paj sa yo rete ouvri. E lòske paj sa yo rete ouvri, yo konsome enèji. Nou ta panse ke yo pa konsome enèji, yo konsome enèji. La nou pral wè ki kantite paj ke nou gen ki ouvri. La nou klike la, nou wè tout paj sa yo. Nou te rantre sou WhatsApp e Facebook, Messenger. Nou wè tout paj sa yo rete ouvri. Ebyen li toujou rekòmande pou ke nou kapab toujou fème paj ke nou te ouvri yo. La nou pral fème tout paj yo. La nou wè nou fème tout paj yo. Nou pa gen yon paj ki rete ouvri. E se ti videyo sa ke nou te pote pou ou. Nou espere ke videyo sa ap itil nou anpil. E si toutfwa nou renmen videyo a, ebyen nou envite w kapab pataje l, kòmante l e kite yon like pou nou. N ap rankontre nan yon pwochen videyo.